reponn a envitasyon sa a pou konferans de près maten an, kote nou pral pale de lanmò yon militan AAA sou Channmas ki te kòmanse batay depi lontan avèk sektè demokratik la, epi ki vin devlope kòm manm AAA e ki kontinye batay atravè opozisyon an e ki toujou prezan nan tout manifestasyon opozisyon an. Non ni se Ti Blan Tatou, piske li gen ti non sa a akoz de koulè li tatou ke l gen sou li. Men bon non ni se Patrickson Monteau. Patrickson Monteau di Ti Blan Tatou ki fèt nan lane 1986. Li fèt 5 me 1986, ki fè ke li te genyen 35 an. Se jenerasyon de jèn sa yo ki pran nesans aprè depa Duvalier. Se jenerasyon de jèn ki fèt aprè 7 fevriye 1986. Yo fèt nan yon peyi kote ke yo tande pale de diktati a. Yo fèt nan yon peyi kote yo vin erite de libète lapawòl, de demokrasi. E lè yo gade, yo wè ke tout sa ke yo te erite lè yo te fèt la, yo wè y ap pèdi yo pou yo retounen nan diktati. E se sa fè ke yo t ap batay nan peyi a. Ti Blan Tatou fèt nan yon fanmi ki genyen 3 timoun. Gen yonn ki te deja fè vwèl pou peyi Chan Chapo depi lè tranblemanndetè a. E Ti Blan tonbe yè aprèmidi. Li tonbe yè nan Lota plas Jeremi. Li tonbe alò ke nan maten li te nan pati a la. Nan maten li te vin nan pati a, piske gen anpil jèn ki dezespere, ki gen dezespwa nan peyi a. E nou te mete yon pwogram kote ke yo t ap jwenn pwovizyon pou ke yo te ouvè biznis yo, pou ke yo te ka viv, oubyen madanm yo te ka viv. Se yè ke Ti Blan t ap vin chèche nan lokal pati a, dezyèm pati de pwovizyon ke m t ap ba li pou ke madanm li te ka fè komès. Se yè l te la a avèk tout lòt militan gwo pwogram pou 20 jèn ke n te mete sou pye e l te vin chèche dezyèm pati a. Ti Blan fèk gen yon ti pitit 1 mwa kote l kite ti pitit sa a e l te toujou ap di ke li pa genyen pou l al chwazi zam, li pa genyen pou l fè sa ki mal. Kisa nou ka fè pou li pou ke l ka viv de fason desant? Paske l pa vle manyen afè moun. Li pa vle fè moun mal. Nan yon peyi kote ke gen anpil lòt moun ki chwazi lòt vwa, vyolans. Yo menm malgre Leta abandone yo, yo te kenbe la jiskaske se biznis ke yo te vle fè. E se yè, yè ke yo te vin chache pwovizyon an. E yè, li te pwomèt ke li pral jere kòb sa a pou ke dezòmè li pa mande moun, pou ke dezòmè li gen mwayen pou l voye timoun li lekòl. E se lè l fin kite la ke l ale sou plas Jeremi, e se lè sa a ke asasen yo, yo asasine l. Nou wè semèn sa a, gen anpil asasina politik. Pa tan de delege SPNH, avèk gwo militan Ti Blan Tatou ki tonbe. Èske pwoblèm peyi a se lè y ap asasine tout militan politik yo? Èske kominote entènasyonal la l ap gade sa k ap pase a? E se petèt sa nou mande pa rapò a asasina sa yo, ke nou konsidere kòm des asasina politik, ke òganis dwa de lòm yo, ke kominote entènasyonal la, ki le pli souvan k ap mande pou ke gen solisyon pasifik, pou yo wè ke bò kote pa yo, Leta a, pouvwa a, yo pa nan solisyon pasifik. Paske militan sa yo t ap resevwa anpil menas. Ti Blan Tatou te resevwa anpil menas, ke se swa de ministè lenteryè, ke se swa de anpil lòt òganis nan Leta a, ke yo t ap fè anpil menas. Men l te di l ap rete pou ke li fè konba. Li te di ke l ap rete pou l konbat pou Ayiti. Paske pawòl Ti Blan t ap repete yo, se pawòl ke nou di nan AA. Kòm manm AAA, li t ap repete pawòl ke nou menm chak jou n ap di, ki pa nòmal, e pawòl ki dwe mennen chanjman nan peyi a. Lè Ti Blan ap repete Petwo Karibe, Sofiday, Dèmalòg, Kabrit, se pawòl ke nou pale nan Ayiti an Aksyon, ke l ap repete, paske dosye sa yo se dosye pou yo gade, se dosye pou Leta, pou lajistis panse sou yo e pini moun ki fè gagòt sa yo. Ti Blan t ap repete pawòl kote yè te, avan yè te premye me. Se yon premye me 2018 ke Jovenel Moïse t al ouvè karavàn nan Lagranj e l te pwomèt ke l t ap double pwodiksyon, ke agrikilti a ta pral gen manje. Jodi a, Latibonit ki te genyen 120 mil tòn diri de pwodiksyon pa ane nan ane 2018 la, se 50 mil tòn nou gen ane sa a. Aprè ke karavàn nan fin lanse 3 zan aprè, pwodiksyon an li bese de mwatye. Èske jodi a, se lòt pawòl Ti Blan t ap repete? Non. Pawòl li t ap repete, se ke nou te di peyi a, se sekirite ke l bezwen. Nou pa bezwen G9, nou pa bezwen federasyon gang. Nou bezwen yon Leta ki pran responsablite l pou ke lapolis ka bay sekirite, pou ke lame ka bay sekirite. E jodi a nou yon peyi kote chak kou yon moun soti, se kidnaping. Se sa Ti Blan t ap denonse. Paske ceci est intolérable. Pa gen moun ki ka viv nan peyi a. Èske pawòl sa a, se pawòl yo merite tchwe moun pou sa, yo merite asasine? Paske n ap toujou kontinye repete pawòl sa a. Se tout pèp la pou yo ta asasine, paske pawòl sa yo, fò nou repete yo. Pawòl n ap repete, se pawòl ke nou fè ankèt nan Ayiti an Aksyon e nou wè ke gen prè de 8 milyon elektè. E jodi a, Leta redui elektora a de mwatye. Nou tande yo te voye 4 milyon 500 mil moun yo anrejistre, yo te voye nan CEP, men Leta konnen se manti. Nan CEP a, yo voye 4 milyon 100 mil. Gen 400 mil se doublon yo ye. Nou te di sa, gen anpil moun ki gen 2 kat, 3 kat. E pawòl sa yo nou te di ki pa bon, paske jodi a, ou pa ka fè anyen ni sou manti. Pa gen 4 milyon 500 mil kat ki voye. Se 4 milyon 100 mil kat. Se pawòl sa nou te di Ti Blan repete. Paske li inakseptab ke nan yon sosyete, chak sitwayen pa gen dwa pou vòt. E ke si tout moun pa gen kat, pa ka genyen ni eleksyon, ni referandòm. Pa ka gen sa. Pawòl sa yo, se pawòl ke nou repete nan AA, e se pawòl ke manm Ti Blan li menm l ap repete. Pawòl ki fè ke lavi chè jodi a, e tout moun konnen sa ki fè lavi chè a, se paske jodi a, gwo defisi bidjetè, e piske nou depanse plis ke sa nou genyen, epi goud la ap monte, e kiyès k ap peye sa, se ti malere yo, kote pri yo ap monte sou nou, se akoz de depasman defisi ke yo te prevwa nan bidjè a, piske depi mwa sa a nou gentan atenn sa nou te di a, ki fè ke jodi a, malere ki te gen 10 000 goud la, lontan li te 150 dola, jodi a li 100 dola e l ap pèdi valè chak jou. Men se li k ap pèdi valè. E se li ki pa ka achte machandiz yo, paske pri yo ap ogmante. Donk, se yon peyi kote ke nan Ayiti an aksyon n ap di verite, e Ti Blan t ap pwomete verite, e yo asasine l, yo touye l dimanch aprèmidi. Yo touye l paske yo pa vle tande vwa sa a. Men gen anpil vwa, nou di nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe paske vwa sa yo, y ap kontinye pale nan Ayiti an aksyon. Vwa sa yo ap kontinye pale nan opozisyon an. Y ap kontinye di verite a e n ap di entènasyonal la pran ak. Konsèy pèmanan de l'OEA, Etazini, Kanada, Frans k ap sipòte men asasina politik k ap fèt nan peyi a. Paske lè yo kenbe Ti Blan, yo tire l nan bouch. Yo tire l nan bouch. Bal la sot dèyè tèt li, yo ba l 2 bal nan bouch pou yo di l pa pale. Li te genyen kòb nan men l, li te genyen tranzaksyon l sot fè, yo pa okipe l. Yo tire l. Yo vle etenn souf li. Yo di pou l pa pale. Se pa sa k ap fè nou kanpe nan Ayiti an Aksyon. Se pa sa k ap fè nou kanpe nan opozisyon an. N ap kontinye di verite a e n ap kontinye di manda Jovenel fini depi 7 fevriye, 7 fevriye 2021. N ap kontinye di sa. E nan Ayiti an Aksyon, n ap kontinye fè pwogram biznis la avèk jèn yo, avèk fanm yo. E nan mwad me a, keseswa fanm k ap soti anba ravin Okap, fanm ki soti nan Raboto, fanm k ap soti nan Savann, Okay, nan Solino, nan Lasalin, nou pral kontinye pwogram nan. Kote ke se pa 1000 goud n ap ba yo, men n ap ba yo yon biznis, n ap ba yo pwodui ke nou fè nan fèm lan, pou ke yo menm, yo pa oblije ap mande e yo ka gen otonomi. Pwogram sa yo nou fè yo, se paske nou vle montre, nou vle montre nan peyi sa a, Ayisyen gen dinite yo. E Leta sa a ki mete nou nan lendinite, nou pa vle l. Donk efò ke nou ka fè avèk jèn yo, avèk fanm yo, n ap kontinye fè l. E menm si Ti Blan pa la, n ap fè l o non l. N ap pwofite prezante kondoleyans nou a Patrick Monteau ki se papa Ti Blan, a manman l ki pa la, ki an Frans, avèk sè l Christella ki aktyèlman Boston. Yo te nan yon fanmi 3 timoun. Gen 2 kale la. Yonn se yon ka de fòs majè, tranbleman de tè. Men yonn se yon asasinay politik. Kote Ti Blan, yo te di l poze, men l te di l ap di verite a. Nan di verite, pou moun yo senbolize yo vle fèmen bouch li, yo ba l 2 bal nan bouch li. Nou sot resevwa fanmi an e nou panse trè byento laprès ap okouran de ki lè y ap òganize fineray yo paske Ti Blan tonbe, n ap voye l ale dan la dinite, n ap akonpanye fanmi l e n ap kontinye ak tout lòt militan yo pou nou di yo kenbe la paske pawòl y ap di a e pa pawòl pa yo. Se pawòl opozisyon an repete, e pawòl peyi a repete, kote n ap di verite, yon peyi nou ki mal gouvène, mal administre, avèk yon prezidan ke manda l fini. Mèsi. Senatè.